Emeline Michel, Gina Dupervil, Yole Rose, yon pakèt gran dam nan mizik ayisyèn nan, lè yo t ap parèt, yo te jwenn moun ki ba yo chans. Yo te jwenn moun ki akonpanye yo nan rèv la. E rèv sa a vin bay kòm rezilta jodi an, yon bann icon, yon bann selebrite, e se de moun, si yon bon maten yo ta leve, yo fè le grand voyage, l ap choke biznis mizik la. Mwen wè w konsa tou, mwen wè w like yon jèn atis ki fenk ap parèt, ki bezwen le bra, pa rapò a sa m wè w ap vann kòm machandiz mizikal ki fenk soti ki rele Ou Rive Sou Mwen. Ou Rive Sou Mwen se vrèman yon tit enteresan, si w rive sou mwen, kòm etan bon jèn jan, donk w ap rive sou menm nèg ki, alò, I'm sorry, mwen rele yo kòk pye kaka. Alò kòk pye kaka se yon tèm, anndan, se anndan kreyòl ayisyen, ou ka di yo jòkma tou. Ok, ou pa t konprann lòt la. Men tout moun deja konprann li, puiske de tout lè fason, se yon tèm konsa. Wè, lè w ap di yon nèg ki pa jèn jan. Ou rive sou mwen fizikman, ou rive sou mwen avèk lavwa, avèk labote, men ou rive sou mwen osi avèk devouman m wè w mete dèyè mizik sa. Fanini, kòman w ye? Rigolo, kòman w ye? M anfòm. Yeah, m anfòm. M kontan avèk ou. Sa fè m plezi pou pran avyon soti Boston pou vin la nan Florida, nan toune medyatik, e pou deside pi bèl platfòm ki egziste a, se sou li w vle pase. I'm so sorry, se la reyalite. Ou di m platfòm sa bèl nenpòt 5 fwa avan w moute sou plato a. N ap travay, li poko bèl. Bon, w konnen, m gen je a, depi m wè bagay lan bèl, fò m di li. Fòk ou di l bèl. Yeah, m felisite w pou platfòm nan. Se beautiful. Ou mèt di l an anglè si w vle, ou mèt di l an anglè. Beautiful, Sof ke mwen m pa pral kouri pale anglè, paske semèn sa a, nan animatè yo pa vle m pale anglè. Yo pa vle pale anglè? Non, yo pa vle m pale anglè. Gen moun k ap pale anglè deja. Men m pa pale fò. Sa, tout sa m pral di yo, w ap konprann. Ok. M prale senp avè w. Fanini, kilè w rekonèt tèt ou kòm yon atis k ap chante veritableman? Bon, m leve legliz. Ok. Mwen chante legliz, m pase koral deja. E 5 an de sela, lè m soti premye, m te gen desizyon pou m soti premye mizik mwen, m gentan wè mwen. M gentan wè m sou sèn, m gentan vizyalize tèt mwen ki ka pote anpil bagay nan mizik ayisyèn nan, e ke vwa ke m genyen an, mizik ayisyèn nan manke li. So, poukisa pou m pa mete tèt mwen deyò? Mwen renmen konfyans lan, mwen renmen konfidans ki lakay ou an. Efektivman, ou gen yon bèl vwa, ou fè yon bèl mizik. Kiyès ki ekri tèks lan? Oh, tèks lan se mwen menm avèk Mikey Mike. Mikey Mike pa ka nan yon tèks pou l pa bon. Bravo Mikey Mike, ou fè yon bon travay avèk Fanini. Kiyès ki fè videyo a? Will Joe ki fè videyo. Will Joe pa ka fè yon videyo pou l pa bon, se sa k fè package ou a vrèman enteresan. Ok, ki enkli mwen menm tou. Bon, non, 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 men se ou menm, se tout sa w vle yo fè pou ou. Wi, donk, lojikman, kote atistik ou li trè pouse. M rive sou mwen se yon trè bèl tèks, e m renmen videyo a, m renmen tout sa k ap fèt ladan. Men chwazi fè yon toune medyatik pou yon mizik ou fenk soti, e kisa ki dèyè l kòm rèv, Fanini? Bon, m ka di w, 5 an de sela, m te gen yon videyo ki te sòti, bèl mizik. E jiska prezan, m ka di w se premye lanmou m nan mizik. M tonbe damou pou mizik mwen ki se I Want You. I Want You. Oh, you want me? Se tit mizik la. Ah, ok, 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 paske non, mwen, se jan w di la, w lonje men w sou mwen, epi m wè se yon apèl. Epi vwala, I want you, se nan kontèks sa mizik lan te ekri. Ok. Epi vwala, so, kòm w anfas mwen, m tou di w li. Ok, thank you. Off the record, n a pale sou sa. Ok. Wi, se ke, m pa t fè sa. M pa t fè sa nan premye mizik lan. Epi, m di, erè sa m te fè a, m pa ka fè l ankò paske m gen twòp pou m ofri. M panse se moman an, kòm mwen tounen, se moman kòmsi tout moun ki pa t konnen m yo, e sa ki te konnen m tou, ki konnen m te kanpe, m vle ba yo plis. M vle ofri yo plis. Paske w gen anpil pou w ofri vrèman. Wi, wi. Ok, men lè w te piti, e anndan legliz, èske w te konn chante nan batèm, nan maryaj, baby shower? An pasan, ou antre isit lontan? 2011. 2011, ou gentan gen 14 an isit. Vwala. Donk, lè w chante nan jan daktivite sa yo, kòman sa te ye pou ou? Èske moun te konn aplodi? Èske w konn jwenn maryaj sa, samdi sa? Next Saturday ou jwenn yon lòt maryaj? Èske w touche? Rakonte nou istwa sa a. Tankou mwen di w, m ap chante depi a 9 an, m ap chante anndan legliz. Epi tou, a jèn aj konsa, yo vin mete m nan gwoup. Sa vle di, prèske chak dimanch m ap chante nan lajenès. Lè m kòmanse gen laj pou lajenès, 3 zè, pa gen lòt moun ki pral chante, kòmsi tout legliz la gentan konnen. Se sipèsta legliz la. Fania konn chante. Epi, se konsa tou nan gwoup mwen ye, al chante nan lòt legliz ki fè ke m te vin jwenn òf pou m antre nan Family Gospel, Alelouya Gospel. E wi. Ou pase nan gospel. Wi. Sa vle di ke la gen bagay. Se pa vin gaspiye vwa. M te gen maestro Poly Enoch. Ok, ok. Enoch se te maestro. M pa rankontre l non, men m konnen se yon trè bon maestro. Enoch Polynice. Li jwe bass. Yeah, yeah. Yeah. So se yon moun ki konn pran le tan pou li coach mwen tou. Ok. Epi, m te vin antoure avèk Mackenson Fabien. Oh, Mackenson Fabien! Ah, sa, son chantè. Wi. Son chantè. Sa, son chantè. Wè, misye nan Texas tan la. Mackenson, kòman w ye, frè m? Shout out. Ok. Donk, ou leve nan yon anbyans mizikal ki enteresan. Yep. Pifò moun ki te vin zanmi mwen, se moun ki konn chante. Kòmsi antouraj mwen se legliz, paske m pa t ka ale lòt kote ke legliz la. Yes, ale nan konsè e ke tout zanmi m yo, bon zanmi m te gen yo te soti nan koral Oshama. Ok. Donk ou fè pratikman ti jenès ou anndan legliz ap chante. Wi, anndan legliz ap chante, nan maryaj. Men lè w rive Ozetazini an 2011, èske kesyon chante an te toujou an evidans? Èske se yon aktivite ki te anndan volim daktivite ke w ap egzèse pratikman de tou lè jou yo? O wi, lè mwen antre isit, m te avèk gran frè mwen ki te gentan la deja, ki se toujou menm koutim nan, legliz. M al legliz epi li gentan di tout moun anndan legliz la ke m konn chante. Epi vwala, yo mande m pou m chante. Se konsa m te konn nan legliz ke m te konn ale, m toujou chante e ke anpil moun vin konnen m tou pa rapò avèk chante a. Apre sa, mwen vin move New York, ki fè ke m pa ale legliz pou m al chante ankò. Sa vle di. Kounye a w ap chante pou lemonn? Non, non, m pa chante pou lemonn. Ou stil moun legliz? M pa chante menm ditou. Èske w stil moun legliz? Wi, mwen stil moun legliz. Ou toujou priye? Wi, of course. Ou kwè nan Bondye? Of course. Men kòman mizik sa pa yon mizik evanjelik? Se yon mizik ki la. Paske, an pasan, tèks lan, se yon istwa reyèl ou se yon bagay imajinè? Non, se yon istwa reyèl. Donk, ou konn moun ou chante pou li an? Wi. Moun nan okouran? Wi, li okouran, li konnen. Li pa fè tèt ou pati? Poukisa? Non, men si w chante pou li. Bon, kòman pou w fè tèt mwen pati? Sa gen dwa rive a chak fwa ou pral dòmi epi. Men m twouve li nòmal, kòmsi li rive sou mwen, mwen te di l sa, epi. Men poko gen anyen k pase? Oh non, tout bagay pase. Tout sa w ap wè ki pase nan videyo an, li pase. Yo pase deja? Ah! Sa vle di nou gen yon amitye pou lavi. Ok. Wi. Men pa t gen anyen espesyal nan anndan amitye pou lavi? Kòman? Ah ok, m wè, m wè, m wè, se konprann ou p ap reponn ou p ap reponn, m konprann. Se konprann w ap chèche konprann. Konprann m ap chèche konprann. Ok. Ok, jodi an la, ou s on atis ki vrèman gen yon bèl karyè devan w e ou apresye sa w ap fè a, ou bay tan w ladan l, ou bay tout enèji w ladan l. Wi. Kòman w wè tèt ou dan 5 an? Bon, m wè tèt mwen kòmsi sosyete ayisyèn nan aksepte m antanke yon chantez e ke jan ou di an, ban mwen chans pou mwen ka ofri sa mwen genyen. Ban mwen chans pou m pataje sa m gen anndan m nan avèk yo. M panse w ap jwenn chans lan paske w vrèman trè janti, ou trè sosyab. E m pa konnen si se tout bon vre men m wè w trè enb. Enb lan se humble. Ok, e m pa konnen, m panse w ka avanse. Ok, la mennan, an nou di ke Fanemy soti on mizik avèk tout videyo. Jan l ap mache la a, jan w ap pouse l la, konbyen tan w pral pran pou w soti yon lòt mizik ankò oubyen yon EP, poukwa pa yon albòm? Bon, si gen pou mizik ki pare, gentan gen youn ki pare deja. Ok. Direktè Wildre gen nan Menm team nan, menm team nan? Menm team nan. Ok, Mikey Mike, Wildre. Oh non, se yon lòt pwodisè, Ok. Mascode. Ok, m pa twò konnen l, men m konnen travay li ap Wi, li bon, avanse nan moman. Li, li vrèman bon. E ke m gen pwodui ki te gentan la deja ki pou vini. Ok. So, pou lenstan, tankou ou di, m ap montre, kòmanse fè konesans ansanm avèk piblik la, e ke tout sa ki, Sa, chay la dèyè, sa se twòkè la, chay la dèyè. Si t ap gon atis gason ou ta renmen chante avè l nan biznis lan, se kiyès li t ap ye? Osval. Osval, e met granmoun sou ou, s on atis ki bezwen kolaborasyon an. Mizik sèlman, ok Osval? Non, non, se pou, se, Wi, mizik sèlman. Se kòmsi se yon pitit fi m gen epi m met yon sekirite pou pwomennen l lekòl. Ok. Osval, e mizik sèlman. Si t ap gon atis fi ou ta renmen chante avè l, se kiyès li t ap ye? Rutshelle. Jere sa pou kò w, paske se yon fi parèy ou. M jere bagay pa ti gason an pou ou. Ah, bon, ok. M ap jwenn yon lòt fi kanmenm ki pou entwodui. Byen si, si t ap gon atis ou pa t ap janm pase dèyè bouf la avè l, ou pa monte stage avè l, se kiyès li t ap ye? An, pou lenstan, m pa panse avèk sa non. M pa kwè, m pa kwè gen yon atis kòmsi ki ap fè yon bon bagay nan HMI la, nan mizik lan la, ayisyèn nan, ke poukisa pou m pa fè. Pa gen pwoblèm. M ta renmen chante avèk tout moun ki ap fè yon bon bagay nan mizik ayisyèn nan. Mwen menm, m gen yon atis m ta renmen chante avè l ki rele J-Beatz. J-Beatz. Yeah, J-Beatz, si w chante ak J-Beatz, gen yon lòt bagay w ap jwenn. Si w chante avèk J-Beatz, Alan Cavé, Dan Junior, paske liy ou pran, ou pran liy lanmou an. Suavité. Suave. Amorita. Ayayay. Love. M eme w. Se tout sa yo m ap fè. Donk ou bezwen de moun ki nan menm direksyon an, an atandan ke w fè yon lòt bagay. Mwen vrèman te kontan genyen w sou plato sa, nan kapsil sa, pou nou pale de Rive Sou Mwen, yon trè bèl mizik, yon trè bèl tèt de fanm. E m pa konnen non, men m pral pran chans di yon bagay de ou la. Ok. Si se sa, di se sa. Si se pa sa, se pa sa. Sa m ap gade a, m pa wè BBL, m pa wè l refè anyen. Èske se vre? Ou pa refè anyen? M pa refè anyen. Pa ban nou manti non? Non, m pa ban manti. Ou si? All natural. Natural. Yes. Gen kamera k pral rive la, m ka fè w kanpe? Wi. Ok. Se mwen menm, m pa ka pran gran angajman sa, epi pou angajman sa, fon ti kanpe, ou mèt fon ti kanpe. Oh my Just leve kanpe, just leve kanpe, ou mèt leve kanpe. A pa bon epi kwa? Non, ou mèt leve, leve, ou fon ti leve, fon ti leve, ou get leve, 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 gade, vwala. Vire pou yo wè w, vire pou yo wè w, vire pou yo wè w. Ok, pa gen BBL, ou mèt chita. Donk, se egzakteman sa. E se egzakteman sa, ou mèt pran mikwo w. Donk, mwen menm mwen mande blogè yo, Hit Magazine, Greg Promo, Pimp News, John Kerry Smith. Wi, moun sa yo. Voye zye sou li. Men si nou genyen l deja, pouse pi rèd. Si nou Non, moun sa yo ap fè yon bon travay pou mwen. Enben bon, vwala. Wi, yo gentan ap fè yon bon travay pou mwen. E m vle pran ti moman sa tou pou m di yo mèsi. Paske from day one, like, yo di, anything you want, ou mèt ekri mwen, ou mèt rele mwen, kòmsi si mwen bezwen yon konsèy. M gen anpil moun ki ap sipòte mwen, ki ekri mwen, di konsa, si w bezwen fè tèl bagay, ou mèt mande m. Sipò lan li vrèman pozitif. Wè, trè, trè, trè pozitif. An pasan, fò w voye yon gwo kout chapo pou Marco Antidote. Wi. Ki se premye moun ki te kontakte m pou ou. Wi, m gen sipèsta Marco. Mwen, m rele l sipèsta, paske se sipèsta m li ye. Depi nan kòmansman, m konn Marco depi Ayiti, nou te mache nan menm legliz. Ok, alò Marco te legliz? Oh, li te nan koral tou. Ou si se laverite w ap di? Wi, wi, wi. Marco Antidote, wi. Wi, Marco Antidote. Vye frè, ou chite, papa. Li pa chite. Mwen, gade, nou, bon vèsè biblik manman m te montre m, wi. Vous, kèt, Ezayi 45 vèsè 22, vous qui, kèt, m pa ka sonje vèsè a. M a voye vèsè a pou ou, off the record, Marco, pou retounen legliz. Legliz. Vin priye, paske mond lan bezwen lapriyè. Non, Marco li menm, li vrèman diferan. Depi lè mwen konnen li, se, li renmen mizik. Li renmen tande moun ki ap chante. Li renmen fè deba, menm sou mizik. Se menm jan tou, m ka di w konsa, from day one, depi w fin chante, ou sot kraze legliz la la, ou konprann? Li toujou, e toujou menm espri a, menm chalè a, menm kè kontan, depi m konnen li. E ke li se youn nan moun tou ki te, lè m te di li mwen kisa m pral fè, li te mete tèt li dispoze e disponib e dispoze. Wè, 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 gwosè lwanj k ap fèt pou ou la. Wi, pou li kòmsi ede mwen, li fè apèl pou mwen, li voye nimewo pou mwen, tankou ou menm la. Wè, se li menm lè l voye. Yeah. Epi apre sa, nou vin pale tou. Nou pale. Epi, fò w di lè w kontakte m, ou te kontakte yon moun. Bon bagay. Ou pa kontakte yon pretansye, yon prejije. Non, sa a été yon moun k ap gade w sou aparans, menm jan avèk yon pakèt lòt moun, se konsa ke yo fè lè, se lè yo wè w fizikman, yo vin, non, mwen menm. Genlè gen yon bagay ou vle di. M pa gen anyen m vle di, paske m konn kijan biznis lan ye. Pa bliye, anndan biznis sa a gen mazanza, gen malfektè, ipokrizi, kout lang. Ke w bèl, ke w pa bèl, ke w konn chante, ke w pa konn chante, gen 7 nòt mizikal, sèt, men ofèt, se 8. Do, re, mi, fa, sol, la, si, i, i a pou ipokrizi. Fò trè pridan anndan biznis sa a. Ok. Kòm m gentan genyen w kòm yon pwotektè. E si w pran m pou pwotektè, ou pral gen karans ladan l, m p ap ka fè l full time. Genyen Instagram, Facebook, YouTube, yon pakèt platfòm, TikTok, sou kiyès ou ye, sou ki non? Mwen sou tout platfòm yo wi. Ok. M gen IG mwen ki se Fanny Milove. Ok. M genyen TikTok mwen ki se Fanny Milove. Ok. Pa bliye se FANIMIE. Ok. Love. Ok. Epi m gen YouTube channel mwen ki se Fanny Mi Music. M gen Facebook ki se menm bagay lan tou, Fanny Mi Music. Ok, donk sa vle di ke depi yo ekri Fanny Mi Love oubyen Music, se ou y ap jwenn. Se mwen y ap jwenn. Yon nimewo telefòn, èske booking nan li pral enteresan nan nimewo sa w pral bay la, ou di mwens se nan Instagram, Facebook, YouTube, pou yo kontakte avè w? Bon, pou lenstan mwen pa gen yon nimewo, men kòmsi anpil moun ki kòmanse kontakte m deja, se sou social media. Enben ok, social media, nou mèt just tcheke avèk Fanny Mi, e paske mizik lan bèl, e m panse ke nou pral kòmanse jwenn ou e dan dè spektak, festival, bal kanaval, poukwa pa, paske non sèlman y ap pran modèl la, men y ap pran chantez lan. Epi lè sa a, w ap kòmanse konprann gou lajan, gou piblik lan, vibe w ap chache a, ou pral jwenn li, epi ou pral oblije gen moun pou mache avè w. Ok. Yeah, ou pral oblije gen moun pou mache avè w. Ok, n ap travay sou sa. Se sa m ba w kòm benediksyon sou platfòm sa a, paske ou pa ka pase la pou w pa beni. Mèsi. E m ap swete ke tout bagay pase trè byen pou ou. Epi lè w retounen la nan yon ti tan ankò pou di, ah Rigolo, tout sa w te di se sa w te ye, mwen kontan, bagay, paske mwen m gon bouch beni. M pran blessing. Paske m pa pale mal a bouch mwen, sa ke bouch mwen ye. M pa pale okenn moun mal avè l. Yeah, mwen pran blessing nan. M pran. Ok, Fanny Mi, m kontan wè w, m panse se pa pou dènyè fwa. Epi ou rive sou mwen. Wi. Avan nou ale, m vle di w mèsi. Mèsi paske ou te resevwa mwen. You're welcome. Menm lè schedule lan tight, ou te pran le tan pou te pran mwen, apresye sa. Malgre nou t ap fè anpil aranjman nan studio, wi, wi, epi nou gon lè ki pa t. Ya, wè, ou te eksplike mwen sa ki te pase. Mwen di w mèsi pou sa e mwen vle pran le tan pou di fanmi mwen mèsi, frè m, sè m, manman mwen, zanmi mwen ki United States, Ayiti, Kanada, kèlkeswa kote li ye an, tout moun ki kanpe dèyè mwen, tout moun ki te ki t ap swiv mwen from day one, like, 5 an de sela, jan mwen di w, mwen te sòti premye mizik mwen ki se I Want You. Ok. So, I want you too. You want me to? Yeah. Oh, that's nice. Next, this is my next song. Ok, ok. You want me to? Yeah. Ok. Yeah, so, tout moun sa yo ki te toujou la, menm lè m te fè ti poz lan, yo toujou ap ekri mwen pou di m konsa kote mwen ye, m pa ka fin lage yon bèl mizik konsa. E m panse aprè w ap fè konesans avèk mizik lan tou, w ap tonbe damou. Trust me. Epi, nouvo moun tou kounye a, kòmsi, m ka di w m kòmanse gen yon fanmi ki ap elaji. Chak jou, m toujou jwenn moun ki di konsa, mizik lan rive sou mwen. E ke m vle di moun sa yo mèsi, m vle di moun social media, like, tout moun ki blogè yo, kèlkeswa moun nan, li te mèt pa konnen mwen, li wè l yon kote, epi li jis poste mwen san ke li pa bezwen konn kiyès ki dèyè Fanny Mi an. Li sèlman wè sa l renmen an, sa li wè a li renmen li, epi li chwazi ban m love la, m vle di tout moun sa yo mèsi e ke, I guess, yo p ap desi, nou la pou nou travay e ke nou gen anpil bagay n ap pote pou yo. Pa gen pwoblèm, e li ban nou mesaj lan, resevwa l, epi fè l plezi, follow l, fè de bon kòmantè, epi achte mizik lan, konsome mizik lan, share li avèk de zanmi, fanmi. Hey, paske li gen anpil espwa, e pou espwa sa yo pa mouri, fòk nou menm fanatik yo, nou menm ayisyen nou sipòte jèn fi sa ki vrèman devwe pou l fè mizik, e m konnen nou renmen sa ki bon. Mèsi paske w te vini. M panse ke se pa pou yon dènyè fwa, epi n ap gen pou n kwaze next time. Men kisa m ta sipoze fè, bo w oubyen ba w lanmen? Sa w vle fè? Tou lè de. Thank you. Vwala. See you next time. Next time. And I.